Mwen di yon gwo bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Mwen salye nou tout nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou kapab remake l, se twonpetis pa w la, oubyen batè pa w la, ki ap pale ansanm avèk nou la. E mwen salye nou tout nèt alawonnbadè. Rezon ki fè mwen pase fè ti pale sa ansanm avè nou, se konsènan de chanèl mwen an. Se Baby le batteur. Se yon chanèl mwen wè ki vrèman pwogrese. Abòne yo ap moute, kòmantè, pataj. Waw, mwen vrèman kontan. E m felisite nou chak ki abòne. Mwen di nou mèsi. Ou menm ki pataje, ou menm ki kòmante. Mèsi anpil. Se sa k fè, m ap fè yon fason pou m pote plis videyo pou ou, pou ou kapab gade, pou ou kapab kòmante e pou ou kapab pataje. Mèsi avèk nou tout ki deja abòne, ki deja like, ki kòmante e ki pataje tou. Mèsi anpil. Bondye ap beni nou. Ou menm ki poko fè sa, m ap mande w kontinye, kontinye fè sa. Se sèl mwayen ou kapab sipòte mwen. Se sèl mwayen ou kapab sipòte mwen, se lè w abòne, se lè w like, se lè w kòmante, se lè w pataje l bay lòt zanmi w. Lè sa, w ap ede m avanse avèk.